Ban m fon ti kout pye Gonayiv avèk Pwofèt Mackenson, s on kesyon de djip jòn, ti flè, ebyen sa te fini trè mal. E ou menm mesye sa, swadizan ou di pwofèt la, ou vini la pou vin pale moun Gonayiv mal, e ou menm ki soti Pòtoprens avèk tout ti bouzon yo, tout gen ti flè nan men yo, fanm Gonayiv pa bouzen. Se yo menm ki vin gate nou la. Kounye a ou vin pale, ou moute sou rezo pou ap pale fanm Gonayiv mal. Ey, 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 manzè, konprann ou. M pa di anyen mal de moun Gonayiv, sèlman nou san edikasyon, se yon verite m bay. M achte yon manje la, se jete m jete l. Pouki nou pa al aprann fè manje pito? Al lekòl pou n aprann pale, paske nou pa konn pale. Pou timoun yo vini la, se konsa n ap reyaji ansanm avè nou, nou pa santi nou wont. Se byen pou nou te byen akeyi timoun yo wi. Ay, pito pa m yo bouzen, yo pa maledve, jan nou maledve a, jan nou kochon konsa. Pa wè kòman w ap defann yo, pa kwè se fanm ou yo ye wi. Ebyen pito nou san edikasyon nou pa bouzen. Yo tout vin a ti flè pou vin gate nou.